yo. Byenvini sou chanèl la. Sa fè lontan depi nou pa poste, e m konnen sa, se pa yon bagay mwen pa konnen. Men nou tèlman pa gen tan. Ou wè pandan m ap pale avè nou la nan travay, inifòm travay ki sou mwen, pou m pral kouri, pou m gentan pase dè timoun yo, epi lè fini pou m pase al dè mari m, epi lè fini pou m al travay. So, nou pa tèlman gen tan pou nou fè videyo, men pandan anvan m deplase lakay lan, m bezwen fè ti prank sa sou Kalito byen vit. Paske Kalito toujou ap pran sans, m pa ka pran l nan nenpòt ti prank, like, prank moun ap, kijan yo di bagay sa? Prank moun ap pran lòt moun sou moun, tankou m ta di m gen yon lòt gason, bagay sa yo, Kalito p ap kwè m. So, nan ti prank sa, m konnen byen m ap pran l, paske depi se bagay leta, Kalito ap rayi bagay leta. Depi se bagay leta, w ap bloke, w ap bloke kè Kalito. So, se sa k fè m ap fè prank sa, paske m konnen l ap kwè m. Ok, so, m pral al rele l la, paske li nan travay li menm, an menm tan l nan travay, epi m pral ba l kè sezisman sa. M pral di l men polis dèyè m, yo di pou m bay tèt mwen, pou m pote tèt mwen vini. Si m pa pote tèt mwen vini, y ap vin, you know, y ap vin arete m, bagay sa yo. So, nou bezwen wè fòm bagay sa. Oh! An menm tan, ban m gentan di nou sa. Pa bliye, menm si nou pa sou chanèl lan 24 sou 24, tanpri silvouplè, abòne ak chanèl la. E pataje videyo yo. N ap toujou la, men nou p ap la, you know, 24 sou 24, men n ap la. Ok, so pataje videyo yo, bay videyo yo yon like pou nou, tanpri. Nou renmen nou menm jan nou renmen nou. Nou jis pa gen tan pou nou poste. Ok, guys? We love you all. Thank you. Nou apresye. Ok? Mwah. Thank you, thank you. Pataje, abòne. Mèsi. M konnen nou, pifò nou menm ka Ayiti. Pataje avèk zanmi w, ok? Yo, ti Snapchat filter sa, li fè m bèl, wi. But, si w pa gen Snapchat, download Snapchat, paske Snapchat fè w sanble bèl timoun, menm si w lèd timoun. Download Snapchat. But, yeah, but ann kòmanse videyo a, tande, paske lè a rive pou m al travay. Si m pa al travay, pa gen kòb, pa gen kòb pou bèl timoun, pa gen kòb pou bèl zong, pa gen kòb pou fè anyen. Ok. Ok, so, m ap rele l la, ou konnen l nan travay, m ap rele l pou m ka di l. Sa l gen pou tout tan sa pou l pran telefòn nan, what the heck? Hello? Oh my God, li pa pran telefòn nan. Piga prank sa pase an ven non. M al rele l sou WhatsApp. M al rele l sou WhatsApp. Paske telefòn m konn rele l sou li an se a. Alo? Kal, m t ap pale avè moun ki pou, sou apèl enkoni. So I picked up, yeah, bagay lokasyon. Something, yo di m konsa, oh, pou m ale, pou m al bay tèt mwen, si m pa al bay tèt mwen, y ap vin arete m. Ki lokasyon sa? Ki lokasyon sa? Moun polis yo ka, ou konn wè lè yo pa ka jwenn ou, genlè yo mete moun ki pou chache m, so, m reponn telefòn nan, yo di si m pa bay tèt mwen jodi a oubyen demen, y ap vin, judge ap mete warrant pou yo vin arete m. Ah, listen, listen, listen. Yo te kite mesaj pou ou? Ya, yo te kite mesaj pou mwen. Ou rele back? Ya, m te rele ou back. Sa, ki sheriff department ou di? Yeah. Ban m bon nimewo a, ban m rele. Nimewo, on apèl enkoni li ye, wi, sa m di la, wi, apèl enkoni. Call, 'cause sheriff department, they do not call you on no. Lè fini, yo pa, they not gonna tell you to go surrender yourself or whatever. Depi ou gen court, depi ou gen court date or whatever, once you go to courthouse. M pa gen, de sa yo di, m pa gen, m rele court lan, m pa gen court date, paske yo gentan mete nenpòt lè yo polis jwenn mwen, menm nenpòt kote, pou yo pran pas. But that's the thing about it. Moun, lè ou gen warrant or whatever, police don't call you, they just come to your job or they come to your house. I know, but yo pa konn kote m rete, ou sonje kote adrès mwen an? Police don't call you to. that, but I know, but the thing is, yo gentan voye plizyè lèt nan. Yo pa wè nou nan unknown numbers, anyway. Si w te gen warrant, bagay or whatever, lè w rive courthouse la, yo t ap di w te gen moun areste or whatever. So, it's just, se pa rele sheriff E pa nan Lake Worth, West Palm, e ba lan di, wi, li di West Palm. That e sa li di. E West Palm Beach, li make West Palm Beach. Li di, e West Palm yo di. Yo di yo gentan kontakte m nan adrès m te rete deja. Ou konn adrès m te rete deja. So, yo gentan kontakte m la deja, yo pa ka jwenn mwen, se sa fè y ap kontakte tout fanmi m. Yo rele papa m, yo rele Gigi, like, pou yo konn kote m ye. West Palm Beach? Yup. Let me call West Palm Beach Police Department. Ok. La rele m back. Bon, m tann li rele m back, tande. Wè, an atandan m ap fè sa, bon, m met bagay nan pye m tande pou m ka al travay. Oh my God, this, li nan travay, which is, oh my God, menm kè m ap sote, m pa t sipoze di sa, but, hey, si m pa fè sa, li p ap kwè m. M di Carlito, m ap pran. M ap pran. E pou m ap pran lari, pou m al met bagay nan pye m, pou m pase al dè timoun yo. Sè m nan gentan rele m, pitit mwen pa gen lèt pou l bwè, papa. Bon, m ale. Bon, m ale, tande. So, m ap update nou talè. Si kon l rele m, m ap kòmanse kamera pou nou ka tande sa l ap di. Ok? Yo, timoun, gon solèy la. Se pa ti solèy, non. Ey, m pa wè ki jan m pral di Carlito ke se yon prank bagay sa ye, paske sa se yon bagay ki vrèman serye. Men l al rele, oh my God. Men l al rele e bagay police department, m pa konn ki jan pou m di l se yon prank bagay sa ye, pitit. Hey! Ah. M pa kwè m ka tann li rele back non, ban m rele l back. Ti Snapchat filter sa tèlman bèl wi, mesye. Ban m rele l back timoun, paske m pa kwè m ka tann li rele. M pa ka tann li rele back, ban m di l se pa vre. Oh my God. Ha? M di pa vre lè ou pa janm vle pran apèl lan, kisa yo di w? Sa w di a? M pral dèyè timoun yo, m t al lakay, m kouri al benyen anvan m al pran yo, paske m konnen m pa t ap ka benyen ane la. I'm sorry. So, ou rele yo, non? They give you a number? Oh, so. Okay then. Never mind. It's not true. That's supposed to be a prank. Oh, excuse you. I got that. Motherfucker. Fuck you. Bye bye. Bye bye. Prank lan fini la, papa. Mesye, depi ou resevwa yon nouvèl konsa, ou deja konnen ou bannann wi. Ou bannann. Prizon, prizon pral geri bouda w. All about love. Lespri m tante anpil lòt kote. Li pa t janm se sèl ki ban m gou lavi. Ou se san ki nan.